mezanmi, kòman nou ye? Donk, jodi a, nou ankò, nou vini avèk yon lòt ti son ankò ke nou konn tande nan telefòn. Donk, se yon ti son ki vrèman fasil. E nou fè l sou do, do majè, ok? Do majè se do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ok? Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, ok? Se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Right? Donk, ti son an vrèman e dous lè nou ap tande l nan telefòn yo, jis nou toujou un petit peu sansib a lorèy, ok? Donk, se yon ti son ki sonnen vrèman swa. Ann al eseye fè l ansanm, kit ou pa t janm pratike pyano, kit ou te gen yon nivo deja, donk ou kapab toujou swiv nou pou w kapab reveye kreyativite ki nan ou a. Pa bliye m di chak son ou tande, li enpòtan pou al eseye chache fè l, menm si ou pa ka fè l touswit, men kontinye epi w ap ka rive fè l, right? Donk, e nòt ki jwe ti son sa se Nou wè? Wè? Ok. Ban m dekòtike l, se. Ok. Sol, fa, wè. Sol, fa, la, si. Ok. Mi, re, fa, sol. Re, do, do, mi, sol, do. Ok. Ban m fè l ankò. Fa, sol, la, si. Ok. Mi, re, fa, sol, re, do, mi, sol, do. Èske nou wè? Trè senp. Ban m fè l pou yn dènyè fwa. Fa, sol. Nou wè? Èske nou wè, guys? Wè! Wè! Donk, se trè fasil. Donk, jan nou wè la, maestro m yo, donk kontinye swiv leson yo e n ap pataje plizyè leson konsa. Donk, w ap kapab aprann san pwoblèm, kit ou pa t gen nivo menm, kit ou pa t janm pratike pyano, metòd ke n ap itilize yo, y ap vrèman adapte pou w kapab swiv avèk nou, pou w kapab aprann osi vit ke posib, pou w kapab kòmanse jwe premye melodi ou sou pyano a, repwodui sa ou tande. Donk, se sa. Ok, donk, bouton yo, yo anba telefòn nan, bouton abone, bouton pataje, bouton share, nou pa ka di w sa pou fè paske telefòn nou se pou ou, men si w entèlijan, e si w vle kontinye ranmase bon bèt, donk, w ap konn sa pou fè, w ap ka pataje avèk yon zanmi, w ap ka kite yon kòmantè pou mwen, e si genyen yon mizik, yon konpozisyon ke ou ta renmen ke nou fè pou ou, ekri l nan kòmantè lan, donk, n ap pote l pou ou. Men nou gen anpil bagay k ap kwit nan kwizin nan pou ou, donk swiv nou epi ou p ap regrèt. Tchaw!